atandan, kote nou jwenn li, met pat nan gagann li. Men Morvan John Colem, e pa sa, e pa la l ap rive, men mwen m konprann Garry, paske se yon teknisyen k ap travay o nivo on estrikti jistis ki gen anndan polis lan, e nòmal, on estrikti teknik jidisyè ki gen anndan polis lan, se nòmal pou l gen konpòteman sa, e deyontoloji metye a tou, pa enstitisyon an tou, pa pèmèt li divilge tout bagay. E gen yon towo nan la repiblik ki rele Ary Britus. Èske w konprann? Ary Britus sa a, se kòmsi se manadjè Sébastien Petit l te ye. Tande sa m ap di nou an byen la. E sa k fè yo di ti mesye yo vin pran nòt lè Morvan John Colem ap pale, lè l ap bay enfòmasyon e l ap analize, l ap fè analiz. Ary Britus lan, misye se kòmsi se manadjè ti jèn ki rele Sébastien Petit an li ye. E Sébastien Petit se yon jèn ki konn danse, ki chaje talan. Sébastien Petit sa a, se pitit mesye sa a ki rele Joseph Batol. Li pa pot non Batol la, se paske manman an, Batol, manman an te di l p ap pot non Batol la, l ap bay, l ap ba l Petit a pito ki se non manman Sébastien. Pa gen pwoblèm nan sa. Batol nou konnen ki se yon mekanisyen ki genyen nan la repiblik, yon nèg ki fò nan ranje machin. Ke nou di l, kote nou ye la, kondoleyans zanmi m, pran kouraj pou pitit gason non pèdi, kèl pitit gason antre parantèz, yon dansè ekstraòdinè ki te genyen nan la repiblik. Bon! Sébastien li menm son nèg ki t ap moutre Leïla ki se kouzin ni danse yon bon bout tan. E dayè, Leïla al danse nan otèl Prestige deja, a lepòk, pou Harry Britus. Harry Britus, ki se pwopriyetè otèl Prestige Hotel, ki se pwopriyetè otèl sa k rele Prestige Hotel nan la Repiblik, m kwè k sou Taba. Konprann? M pa konnen tout bon vre èske otèl la pou li sèlman, men m konnen misye aksyonè ladan oubyen tout se pou li. M pa konnen. Sa a m pa konnen. Men sèlman nou konnen ke li se pwopriyetè Prestige Hotel. E menm Harry Brutus sa a, n al jwenn li pwopriyetè Haiti Shipping Import Export. Bat bravo pou tèt nou lajenès, lè n ap travay, nou di n ap travay pou sa n peye Morvan John Colem. Harry Brutus lan se mèt Haiti Shipping Import Export. Pa bliye Morvan John Colem te di nou tou. Morvan John Colem te di nou yon bagay, fò n tande l tou. M te di nou ke gon kesyon trafik dògàn nan peyi Dayiti pou m pa di mond lan, e m te tou bay egzanp pil jwif yo te arete nan lakou Nouyòk an 2019 la. E m te di nou tou, Kanadyen tou, ke pa t menm desann avyon Air Transat la lè l te desann nan peyi Dayiti pou l t al enstale kò gang li pou zafè trafik dògàn sa. E Kanadyen sa, si l te desann nan peyi a, si yo te kite l fin bagay nan peyi a, e dat konsa, anpil nèg nan larepiblik t ap pèdi kè yo, t ap pèdi zye yo, t ap pèdi yon pakèt ògàn enpòtan nan yo. E sonje m di nou timoun sa yo pa gen kè, yo pa gen zye. Yo pran yo. Sonje m di nou sa. E jou a, sonje jou a, se pa yon jou piti l te ye, e bagay Senjan k te genyen lè sa. E bagay lè sa, se bagay brile bra l nan stil bagay moun ki sèvi bagay sa yo, m pa konnen yo trè byen. Sa vle di se yon jou sakrifis li ye tou. E towo sa ki rele Ari, Ari Britus la, misye se yon nèg, kèlkeswa fanm nan, li pa bezwen konnen li manyen manm ou. Sa a pa gen manti ladan. Sa a tout moun konnen l. Ebyen, relasyon Sébastien Petit avèk Ari Britus, anvan m kontinye ankèt mwen an, w ap wè menm jan m te di w mennaj tifi a, e m te ekate, m te mete l de kote pandan m ap kontinye fè ankèt. Kounye a m te avèk Misty Jean. Ebyen, apati de eleman nouvo sa yo m gen nan men m la tou, m mete Misty Jean de kote annatandan tou. Sa pa vle di l klin nèt. M mete l de kote tou, jiskaske m pran tou lè 3 kriminèl yo, paske se Harry Brutus avèk lò, bon, m pa ka di Harry Brutus. Se 3 kriminèl notwa ki fè zak la jou sa a. 3 kriminèl notwa. E 3 kriminèl notwa sa yo, m pa konnen, jiska prèv di kontrè, ke Harry Brutus si se li ou pa. M pa konnen. Se lè ankèt pral fini, n ap konnen èske tout bon vre se misye. Bon, menm si nou pran l, se lajistis k ap konnen tout bon vre èske se misye. M wè, ou wè kote m rive? Malgre kote m rive a la, m pa di sa Harry Brutus. Malgre m gen tout eleman sa yo. Sa w konprann? Pase nou, n ap fè yon ankèt tonton, tout tan l pa fini nèt, nou pa ka konkli, nou pa ka, nou pa ka konkli. Men, nou pa ka fè konklizyon. Men, m te pwomèt fanmi an, m te di fanmi an, m ap akonpanye yo, chak ti eleman nouvo k genyen, n ap konnen gen bagay la, e la, pandan m ap pale la, fanmi an sipoze konnen nou, e tout bagay yo ka konnen. Ebyen, misye te vin sèvi yon fòm de manager pou Sébastien Petit. Pou chèche kontra pou Sébastien Petit, pou Sébastien Petit vin danse. Sa k fè ke m mete Misty Jean de kote aktyèlman la, m mete l de kote an atandan ankèt fini, se paske gen anviwon 4 a 5 mwa la depi ke Sébastien Petit avèk manadjè li ki se Harry Brutus, yo nan kont. Sètadi ke kontak Misty Jean a Sébastien Petit, li pa pase pa Harry Brutus. Sètadi ke sa se yon eleman enpòtan pou dcpj pou mete Misty Jean de kote an atandan ke ankèt fini, si l pwòp pou yo netwaye l nèt, epi pou piblik la ka konnen l pwòp. E lè si l pwòp tou, nèt a 100 pousan. E mwen k ap vin di l sa la a wi. Èske w konprann? Men an atandan, moun ki enpòtan pou la repiblik lan nan dosye sa a, li rele Harry Brutus. Sébastien Petit al danse a maintes reprises avèk Leïla, ki se kouzin Sébastien Petit. E se Harry Brutus menm ki te mande Sébastien pou fè l renmen avèk Leïla, ki se kouzin li, bèl timoun ki ka anviwon 25 a 27 an, jèn fanm. Yo vin renmen, konprann, yo vin renmen, epi towo k rele Sébastien Brutus lan, e sa sèlman l ap fè, l ansent pitit moun yo. L ansent pitit moun yo, li lwe kay, mete l. Sa vle di, Sébastien Petit avèk Leïla, m ap di nou la, se kouzen kouzin. Sètadi Brutus fè pitit avèk kouzin Sébastien Petit. Sa wi pou nou konprann nan lè m ap chèche tout ti detay ki enpòtan. Èske w panse Garry Desrosiers nan dcpj ap vin di w detay sa yo la? Ay Morvan John Colem ki pou di w yo. Sa k pase? Sébastien Petit li menm, menm jan w wè l pran Anaïka al danse avè l pou Misty Jean, se konsa l chaje lòt ti dansè nan la repiblik, li konnen yo tou. Lè l jwenn ti kontra, li pase pran yo, san l pa ba yo, san l pa ba yo yon down, epi dikou l al danse avè yo aprè yo peye. Men Harry Brutus chèche kontra pou Sébastien, Sébastien fin jwe, misye pa janm bay Sébastien on goud. Bagay sa, li fè l premye fwa, li fè l dezyèm fwa, bagay la on ti jan ap enève Sébastien. Tout timoun yo menm ap rele Sébastien, di Sébastien ke fò w peye m, fò w peye m, m te travay avè w, fò w peye m, fò w peye m. Sébastien li menm ki respekte tèt li, l al kote gran nèg sa, nèg sa plen lajan tou wi, Harry Brutus la plen lajan, m di nou l gen Haiti Shipping Import Export. E nèg sa yo lè yo di w yo gen shipping import export, yo transpòte bagay lòt bò, yo enpòte. E depi w wè yon nèg k ap fè stil de biznis sa yo, yo ka voye ògàn al aletranje paske y ap gen kontak aletranje. Sa e m di yo ka. Depi w wè nèg nan achte lòt bò, voye Ayiti, achte Ayiti, voye lòt bò, nèg. Mezanmi. Gen gwo rezo mafya ki gen nan entènasyonal la. Mezanmi. Menm jan a rezo dwòg la. Mezanmi. Èske w konprann? Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, kontak li jis ann Itali. Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, l gen kontak jis Hongri. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ou sou chanèl YouTube paw la. Youn nan nèg ki gen plis kontak nan la repiblik nan sans sa yo, se Laurent Lamothe. E nèg sa yo pa janm kite yo vin dirije peyi a pou menm pou yon blag ankò. Menm pou blag. Nèg lanpadè sa yo. Bann sousou nèg radyo peyi Dayiti yo. W ap tande bagay sa yo nan radyo peyi Dayiti. Bon! Lè ke y ap mande Sébastien touche, an palan de timoun k ap danse avè l yo, Sébastien on ti jan enève, l pa ka jwenn kòb la, e l konnen e pa li ki pran lajan l met nan pòch li, li konn se Harry Brutus ki pa peye l. 4 dènye mwa sa yo, amitye Harry Brutus avèk Sébastien Petit te deteryore. Lè m di deteryore a, l te gate nèt, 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 nèt. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale, se sa nèt. Sa k pase, relasyon an vin gate, se paske Harry Brutus pa vle peye Sébastien. Sébastien li menm, e se bon zanmi kouzin li an. A chak fwa Sébastien al kay kouzin nan, depi ke Harry Brutus la, Harry Brutus pran vire l ale, swa l al chita lwen, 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 a konbyen mèt oubyen kilomèt, oubyen l pran machin li, l vire do l, l ale. Men Sébastien li menm se yon nèg sanble k gen ti mo pikan tankou Morvan John Colem. Ka bay la l ba w kèk bon ti mo pike, epi l fè w enève plis. Ou konprann? Depi m wè w fache, m gen dwa ba w yon bagay ki pi solid toujou kòm mo, epi m fè w fache plis. Ebyen tonton, misye lage kèk ti bagay pou Harry Brutus. Ou konn mo yo kisa yo ye? Se pa masisi m te fè avè w. Ou konprann? Se pa x, y, z m konn ye avè w. Sa k fè w pa vle peye m nan? Ou konprann? Sa e ti mo sa yo. Ti mo sa yo konn fè yon seri de nèg, sitou si nèg yo sa vre, ti mo sa yo ka fè yo enève. Ebyen, depi 4 mwa, misye pa vle wè ti nèg ki rele Sébastien Petit a. Men Harry Brutus li menm, se yon nèg ki vyolan tou, jan n ap gade zye l sou rezo sosyo yo. Se yon nèg ki vyolan. E m swete ke Leïla di a dcpj ke misye konn tape l. Sa m swete ke pou demwazèl la di o nivo de dcpj nan sans vyolans misye konn fè sou fanm. Men avantyè, ta sanble Sébastien di ke fò l touche. Sébastien ale lakay misye a, men avan l ale l rele kouzin nan k rele Leïla Petit a. Li di Leïla Petit l pral dèyè kòb li kay Brutus. Sébastien Petit di kouzin li an l pral dèyè kòb la kay misye. Epi, avan l antre nan baryè a, Leïla Petit mande Sébastien kite telefòn nan tou ouvè nan pòch Sébastien. Ann pran nòt, bann ti kreten, bann ti detraktè, sèl sa nou la pou n fè. Men lè bon enfòmasyon ap bay, nou p ap chita pou n vin pran yo. Lè m fè sa yo, m fè yo pou jenès, jèn gason, jèn fanm ki ap apiye bat bravo pou lajenès yo, e pa pou ti detraktè yo. Konprann? Ay gon seri de moun m te konn byen avè yo lontan, lè pi gran rezon yo, oh depi w moute live sa nou pral fè anba live se di vye mo, chak moun ki di w yon bagay mal se di vye mo. Yo kontinye ap fè l pou Morvan John Colem. Men m te toujou di yo, sa pa rezilta. Lè n ap batay e pa nan fason lèd la pou n batay, vye bagay sa yo kite yo. W ap wè gen de moun, depi yo parèt anba live Morvan John Colem se joure y ap joure san rezon. Yo pa gen anyen nan men yo. Ou konprann? Li fè fo paj epi vin joure san rezon. Yo e pou son sòt de bagay y ap bat pou yo destabilize paj bat bravo pou lajenès la kòmkwa pou yo wè son paj kote k ap di vye mo sèlman. Sa n ap bat pou n fè. Men lajenès nou entèlijan, depi yo di, kite yo pa ba yo repons. Y ap rete, y ap raz, epi y ap kontinye wout yo jiskaske yo santi yo raz e yo y al dòmi. Ebyen, Leila ki se madanm, lè m di madanm nan, fanm, fanm ki gen yon pitit avè l, papa, madanm, lè m di madanm nan, manman pitit. A e misye pran responsabilite l tou, l anfèmen kay bay fi a, e y okipe pitit li. Ou konprann? Leila di misye, ou konnen l vyolan, kite telefòn nan nan pòch ou pou m konn tout sa k ap pase. Yo tande, pale anpil la kòmanse fèt, e aprè telefòn nan vin mouri. Men dènye kote Leila, jiskaprezan m ap pale avè w la, ki se madanm patnè sa k rele Aribritou a, men dènye pawòl li tande, men dènye mouvman l tande ki fèt sou jiskaske Sébastien Petit avèk Nancy Dorléan kot yo ye la jounen jodi a. Dcpj mande pou Leila. Leila ki se kouzin Sébastien Petit. Leila rele, fò m di nou, apre zak malonèt la fin fèt la, fò m di nou ke Harry Brutus kite 20 mil goud. Nan sware nèt, l al kite 20 mil goud nan men Leila, li di lè Sébastien vini pou ba li pou li. Pa bliye, misye kite 4 mil dola nan nwit nèt nan men manman pitit li a, li di lè Sébastien vini, ba l lajan sa pou li paske l pa ann afè a misye, li pa vle wè a misye. Let me know anytime, guys. Give me more, give me more. Don't stop. Fanmi sa yo nèg yo gen kòb tout bon vre menm pou kandida la prezidans yo te poze kandida wi. M di w nèg sa yo genyen Haiti, Haiti shipping import export. Nèg sa yo gen sa. Ale di nèg yo gen otèl. Nou pa akize nèg yo de anyen. Sèlman n ap analize, n ap bay enfòmasyon. Konprann? Leswa menm ti bononm nan arive asasinen an, ebyen Harry Brutus al bay 20 mil goud, e 20 mil goud sa a, m ap pale avè nou la a, li toujou nan kay la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Poko gon goud, poko gon, poko gen 50 santim ki soti nan 20 mil goud sa a. Sof si Leila ta remèt lajan sa a dcpj. Men sinon, kòb la rete sou kwafez la kote l te ye a pou Sébastien Petit, kenpòt lè l antre a pou l vin pran lajan l. A pa gwo bagay m ap di nou la. Epi jistaprè yo pral tande ke Sébastien pa antre nan kay, lòt ki t avè l pa antre, y al jwenn li jan nou konnen yo al jwenn li. Men jiskaprezan, bravo a Frédéric Leconte ki nan tèt dcpj. Morvan John Colem te deja di w sa. Si fanmi sa pa jwenn jistis ou mèt kite dcpj, ou mèt bay dcpj vag. Paske mwen menm Morvan John Colem pou kont mwen m bay twòp gwo dosye nan la repiblik ke nou gen nan men nou de o nivo dcpj pou nou an menm ankò ap di ke nèg Morvan yo, se sa Morvan di yo 100% men moun sa yo twò pwisan nan la repiblik. Ke kon a dcpj di. E m ap di tout nèg nan la repiblik yon bagay. Si gon moun ka konn dosye nan la repiblik pa genyen ke Morvan John Colem. Tout lòt nèg sa p ap enterese yo. Gen nèg ki te gen dwa menm bezwen konnen wi. Men sa p ap enterese l pou l al chèche konn plis eleman. Mwen fò m konnen pou m bay piblik mwen an dosye yo, yo enpòtan pou mwen. Dcpj fon bèl kou en lè l entèpele demwazèl ki rele Leïla ki se madanm misye. Madanm, bon, ki se fanm misye. Men sa l fè, li mande Harry Brutus voye machin pou li. Harry Brutus voye chofè a. Gen plizyè machin, en, medam, mesye. Gen plizyè machin. Harry Brutus di chofè a pran machin, al chèche Leïla, mennen l o nivo dcpj. Ki machin nou konn chofè a pran? Machin ki gen san ladan. Ebyen, lè ke demwazèl la vin reponn kesyon la, dcpj, dcpj pa egare, se teknisyen, se anketè k ap travay. Ebyen, lè yo rive, lè y al fon tchèk nan machin nan, yo jwenn san, wi. Ou konprann? Yo jwenn san. Si yo jwenn san, e sa k fè, epi dam nan pale klè. Dam nan pale jan w wè m pale a la, wi. Leïla oblije pale klè o nivo dcpj. L oblije di sa k te genyen, sa k te genyen. E pa san rezon non. Ou wè bagay la soti la. Ou wè jan yo rele papye dcpj k soti, kot yo jwenn mizi pou yo, avi de rechèch lan. Wanted. E si gen youn nan nèg y ap chache plis nan la Repiblik kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, li rele Harry Brutus. Èske w konprann? Pou moun ki di ke te kwè Morvan John Colem te di e kamera e te wè e dam nan ki rele Miss Ti Jean an depoze Dèlma 31. Wi! DCP pa Morvan John Colem sèlman ki konn sa non. DCPJ wè a zye l tou revizyalize kamera a. Yo wè kote machin nan tout bon vre jan 2 ti medam yo te di l la, 2 ti medam ki rele Anaïka avèk Cupidou, ti jèn ki rele Cupidou a te di l la. Yo wè machin nan kote ke timoun yo desann vre, yo te nan machin Miss Tijan o nivo de Dèlma 31, 2 desann, 2 desann, epi jèn ki mouri a li menm li te dèyè, li desann l al chita kote Miss Tijan devan. Yo wè l wi. Sa pa vle di ke li Miss Tijan, Miss Tijan e li k fè zak la pou sa. Ou konprann? Aprè, yo pa janm wè èske si machin nan te depoze yo plas Senpyè vre, yo pa janm wè si li te depoze yo nan mi wout, men yo pa janm wè anyen ankò. Men pou le moman, an rezon de sa n gen la, kit Miss Ti Jan ta ale li te depoze yo Taba, pou le moman, ou pa ka akize Miss Ti Jan de anyen. On sèl jan pou ta akize l, e si te se nèg sa a ki te jwenn kontra a pou Sébastien Petit. Si se Harry si Harry Britou te toujou zanmi Sébastien Petit, epi jan l toujou chèche kontra pou Sébastien Petit a, se li, Harry Britous ki te jwenn kontra a nan men Misty Jean pou Sébastien Petit. Misty Jean te nan cho la jiskaprezan, menm avè m tou, menm avèk dcpj, paske yo ta pral wè èske moun sa yo pa gen yon relasyon depi lontan ansanm. Men sa k lave Misty Jean li menm, se ke se pa se pa se Bretou Harry Britou jan misye rele a, se pa li menm ki jwenn kontra pou Sébastien Petit. E lè n al chèche konnen, n al jwenn misye avèk Sébastien Petit te nan kont depi anviwon 4 mwa. Sa wi ki pral ki pral ki pral mete Misty Jean alèz la pou le moman. Malgre sa ou pa retire l nèt non. Nou mete l de kote menm jan mennaj la, ou wè m pa site non mennaj la ankò, nou mete l de kote. Paske m te ekate tèz ke se ta yon krim pasyonèl ki te komèt la. Pa rapò a jan m te fè l premye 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 jou a. Ay premye jou a, m te di l gen dwa se yon krim pasyonèl. M te di ke li gen dwa se mennaj la ki ta fache paske Sebastien jan l alèz avèk ti lòt ti jèn ki rele Nancy Dorlean, piga l panse ke se Sebastien an ki do renmen avèk ti mennaj li a, epi jalouzi gen dwa ap fèt ou pa konn sa k ka fèt. Sa nou te di se premyè tèz la sa. Èske nou konprann? Epi wi, aprè, lè ke nou vin jwenn kamera vrèman moutre machin Misty Jean te vin depoze timoun yo Dèlma 31 vre, e Misty Jean te ret a bouch li, li te di yo menm yo pran moto depi Levillat li pa t desann anba avè yo. Yn fwa ke kamera fin moutre sa e avoka timoun yo genyen l, gen videyo a nan men l, avoka lòt 2 timoun yo avèk paran timoun yo jiskaprezan kot n ap pale la, l wè videyo a e l gade l a zye l. Devan kokoye a, nou pa di se kamera restoran kokoye, nou pa di ki kamera. Men sèl sa nou konnen, pou dè rezon sekiritè, nou gen de kame, gen, gen, gen kame, gen ki kamera, nou, gen kamera nou p ap di ki kamera. E mwen menm Morvan John Colin, m konnen ki kamera. Men gen yon rezon sekiritè, ou ke w pa dwe di sa la. Ou konn sa Ayiti w ap viv. Si te, si se te Misty Jean tout, tout bon vre ki te fè yon bagay konsa, epi w rete w di men ki, men ki bagay ki bay, ki bay vi a tout bon vre, ki fè wè ke, ki fè vizyalize lè l te vin depoze timoun yo, lè sa a, ou pa konn sa k te ka vin pase. Men, etan done Misty Jean pou le moman, li parèt pwòp nan dosye a, pou le moman. Èske w konprann? Paske sa k rete, sa k rete la pou w wè ki fè ke Misty Jean poko a 100 pou 100 pwòp, se paske moun, jan moun sa a rele, m pa konn si se manadjè yo rele yo oubyen mayestwo, jan yo rele l la nan gwoup li a, menm jou aksyon an poze a ki rann demisyon n nan. Se sèlman sa wi ki fè ti ankèt gen dwa ap fèt toujou pou konn yon seri de ti detay. Avèk dcpj poko jwenn, aprè lè yo fin jwenn manzè vin depoze timoun yo Delma 31 an, yo poko jwenn kote l te depoze lòt 2 yo. Se sèlman sa sèlman wi ki poko fè Misty Jean lave klin pwòp devan je piblik li an li menm fanatik pa l yo li genyen an. Ti mesye, men bon, men bon analiz ti mesye, men bòn enfòmasyon. Yo di w Morvan John Colem twòp pou nou mesye. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Nèg k ap di Morvan John Colem di kamera kokoye a, m wè s on moun fou ye, s on ti detraktè ye oubyen yon foli restavèk. Morvan John Colem pa janm di ki kamera. Sèlman m konnen m di gen resto yo depoze timoun yo devan restoran kokoye nan Dèlma 31 an. E nou konnen tou ann tout Dèlma, menm o nivo Dèlma 31 konbyen kamera Wilson Jeudi mete kòm kamera kache. Ale di menm m pa menm di w si se kamera Wilson Jeudi yo. M pa menm di w yo non. Ki ta di yo pou m ta di w e kamera kamera otèl e pa otèl non, restoran Kokoye. Yon restoran ke m renmen anpil depi m al Ayiti m toujou al ladan. Èske w konprann? M toujou al ladan. Èske w konprann? Dènyè dèt la, e mwen ak Guerrier ki ta, nou t ap bwè kafe ansanm. Guerrier Henry, nou salye w tonton, menm si nou menm nou pa sou menm liy tonton. Lajenès, ou pral gen aksè pou w rele koulye la a pou di sa w konn, sa w panse de sa k ap pase nan larepiblik sitou bagay ensekirite sa yo, dekrè Jovenel Moïse, avoka yo rele enjoy nou, e gon seri de avoka la a lè aktyèl, gen lajenès di pa pran, gen lajenès di pran, men m prefere kite lajenès sa k avoka pale peyi. Kounye a la nou pral gen chans pou nou rele. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès, e n di tout ti detraktè yo, al dèyè yon kote Morvan John Colem te akize dam ki rele Miss Tijan an. Epi voye l bay Morvan John Colem, voye l anlè, voye l sou Facebook oubyen voye l sou YouTube. Lè nou wè live fin fèt, teknisyen an retire l. E pa Morvan John Colem ki mande l retire l, li jis retire l pou l al mete l sou YouTube. Sa vle di l di si nou bezwen gade show a ankò, al gade l sou YouTube oubyen al sou Zeno Radio pou n al gade l, pou n al tande l. E sa teknisyen an di. E pa Morvan John Colem ki fin fè yon emisyon k retire l oubyen l te site non yon moun, li pè, li retire l. E pa sa. Depi w wè emisyon fini sou Facebook, teknisyen an retire l, l al mete l sou YouTube la. Bat bravo pou la jeunesse official. Al sou li wap jwenn li sou youtube la e m salye tout moun ki sou youtube yo kounya anpil love pou nou anpil respè kounya nou ka kòmanse rele nan nimewo sa.